Tout moun mwen yo kòman nou ye? Se Michou. Jodi a m vin ansanm avè w yon videyo pou moutre nou kòman m fè epis lakay mwen. Epis mwen se powo, m prepare laj, piman pike, piman dous epi pèsi. Nou tout konnen epis se bagay ki enpòtan anpil nan manje, sitou ayisyen. Renmen epis nan manje. Mwen menm sa se ti poud m mete ladan yo, m mete pat tomat, lwil, magi. Nou wè ti poud mwen yo, m pa di nou mete yo non, men mwen menm se avè sa yo m sèvi. M reyèlman renmen yo. Ti pat tomat la paske l ba l bèl koulè. Aprè sa kounye a m lave tout afè m rache yo. Kounye a m prepare tout, nou wè tout bagay mwen prepare. Kounye a la, m pral blende epis la. Kounye a epis la nan blendè. M simen tout ti poud yo sou li. Kounye a m pral mete yon ti sèl sou li. Lè m fin mete ti sèl la, m pral simen, m pral mete magi. Lè m fin met magi, m ap mete yon ti pat tomat ladan l pou ka ba l koulè. Apre sa, m mete lwil ladan l. Epi, m pral mete dlo ladan l. Paske fò blende l a ti dlo. M pral mete yon ti dlo ladan l pou ba l, pou l ka blende. Kounye a men m ap mete ti dlo a. Kounye a m ap blende epis la. M pral blende epis la pou m montre nou. Vin wè kòman epis la pral bèl talè. Epis la fin blende, men m renmen epis mwen byen fen, m ap blende l toujou, paske m renmen lè l antre nan vyann nan pou l byen antre. Kounye a m ap montre nou lè epis la fin fèt, kòman l sanble. Nou wè li? Epis lakay. Mèsi a tout moun ki abòne. Au revoir.